Hello my babes! Byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou. Jan nou ka wè a, m pa lakay mwen, ok? Nou te sòti. Anfèt, nou ta pral nan pisin, mwen menm, kouzin mwen, ti sè m, avèk kouzen m nan. Malerezman, nou vini nan rezidans pral la, pa gen sèvis. Malerezman, sa vle di ti view a vrèman bèl, donk m ap mete l pou nou. So, m t ap tou pwofite pou m di nou rezon ki fè m pa t poste, ok? M ap prale byen vit pou m ka brèf nan sa m ap di a. Ti premye rezon ki fè m pa t poste, m ka di se pwokrastinasyon. E jan nou konnen an, m t ap bat pou m kòmsi retire bagay sa. Malerezman, m pa t arive simonte l paske m panse ke se yon bagay ki difisil pou retire e ke m te pran yon desizyon ki twò gwo pou mwen, ok? So, poste yon videyo pa jou pa t vrèman yon bagay ki fasil. E m panse ke m te gen anpil presyon tou. Mwen te rive fè yon depresyon, ok, kote ke menm tèt mwen m pa t rekonèt. M te fè pi gwo, pi gwo, pi gwo depresyon ke m te ka fè nan vi m, m ka di. Donk, tout sa yo, se tout sa yo ki kontribye, ki fè kòmsi m pa t vrèman ka poste, paske si m pa ka pote dirèkteman jwa ke m genyen nan kè m, lanmou ke m genyen nan kè m, m pa ka fè sanblan. So, m te oblije pran break la pou m te ka fokis sou mwen, paske mantal la, mantal lan se li ki konte avan tou. Donk, si mwen pa an sante, se ke, se si ke m pa t ap ka vini sou YouTube la ankò. So, guys, mwen swete nou konprann tout sa yo. Donk, nan pati presyon, m ka di ke mwen te fè yon gwo depresyon nan vi m, kote ke se premye fwa sa frape m on jan konsa. Yo, donk, yon moun ki te viv sa nan nenpòt jan, ou still la toujou, ou se yon ewo, yon ewoyin, tou senpleman. Mwen fyè de nou. E kontinye fyè de tèt nou. Kontinye viv, kontinye renmen, kontinye pataje lanmou. Gen kèk ti bagay tou, m te santi ke m pa alèz lè m ap fè yo. Tankou m pa t renmen jan m pale dèyè kamera a. Ok, m pa t renmen vwa m. Men au fil du temps, kounye a m ap eseye gade videyo, gade videyo, epi pou m eseye adapte m a vwa ke m genyen nan kamera oubyen nan telefòn nan, m pa konnen. M panse ke tout moun ki kòmanse fè YouTube pase nan etap sa. M swete pase etap sa. M ap fè efò, ok? Epi yonn nan bagay ankò, m te santi videyo mwen yo manke yon bagay. Tankou m pa t vle fè de videyo jis pou m filme, donk m te vle gon bagay ki sòti an plis. Mwen, m te manke kòmsi pwofesyonèl, m ka di. Donk videyo m yo, lè m ap gade yo kòmsi m ap di, oh, m te ka fè sa pi byen, m te ka ranje tèl bagay pi byen. Donk, guys, an gwo, mwen pa t satisfèt de kalite videyo mwen yo. Ok? Donk, m konnen nou pral di konsa, m ap kòmanse et tout. M pa ka yon kout voup pou m gentan gwo pwofesyonèl oubyen m pa konnen. Men pou mwen menm, bon, m ka di ke m twò pèfeksyonis nan yon sans. M te santi kòmsi m ka fè plis ke sa. Donk, m swete ke pwen sa yo, m vrèman amelyore nan yo, ok? Donk, m swete nou toujou la pou nou wè evolisyon. Epi nou menm tou nou ka di m nan kòmantè a, tankou kisa nou ta vle wè sou chanèl la, kisa ke nou ta vle m amelyore, ok? Donk, yep. M panse ke apre videyo sa, jan nou wè nan banyè mwen, n ap gen yon videyo chak semèn. Donk, dimanch depi fè midi, n ap jwenn yon videyo, ok? Epi m te gon videyo ke m t ap filme deja. M ap tou mete videyo sa ladan pou l fon sèl epi pou m mete pou nou. Ok? M swete nou te renmen ti pale sa. So guys, mèsi dèske w te gade tout videyo a. M ap ba w yon randevou pou yon pwochèn videyo dimanch. dimanch, ok, a midi, m ap tann nou sou chanèl la. Yon gwo bizou.